ban m yon chans pou m viv. Paske nou bouke fè m mechanste, nou bouke fè m abi, nou bouke fè m mal. Nou mete m 6 mwa nan kwen, 6 mwa, m pa fonksyone, 6 mwa, m pa janm ke bon mikwo, dènyèman m al nan legliz m bliye chante. M al nan legliz Leyogàn, kote pèp la ap tann mwen, le grand Mackenson. Yon legliz ki se sou wout Jakmèl la. Tou prè Tonm Gato. Pastè a anonse ke pwofèt Mackenson ap vini. Yon asanble k ap tann le grand Mackenson. Yo ban m yon mikwo m bliye chante. M di woy! Men m bliye tout chan pou m te chante legliz la. Tèlman m wè mikwo a m strese. M anndan legliz la, m strese. Nou ta sezi wè sa? Premye jou m rive a m oblije pa ka rete m di pastè a se tounen pou m tounen wi paske m pa wè sa m pral fè anfas yon pèp konsa k ap tann mwen. M ba pèp la randevou. Dezyèm jou m tounen an bon oke m oblije manyen maladi yo. M fè mirak, m fè gerizon, m chase demon paske premye jou a m pa t kapab. M pa t kapab premye jou a paske m te pè mikwo. Premye fwa m te manyen mikwo se Tonm Gato. Nan legliz Tonm Gato. M pè. M bliye chante. Mizisyen yo ap jwe m pou mwen m pa tande sa y ap fè. Men jodi a, nan sitiyasyon ke m sòti a la, m pa anvi retounen ladan l ankò. E sa k fè wè gen bagay apre jodi a n p ap janm tande m repete yo ankò, pou yo pa di se yon pawòl m te di k koz sa, se yon bagay m te pale k koz sa. Nou p ap janm tande m pale nan zafè moun ankò. Kounye a se legliz m ap fè, m fè legliz nèt ale. M p ap mele nan bagay moun. M p ap foure bouch mwen nan dosye moun ankò. Kounye a se afè fidèl mwen m ap regle. M pa nan bagay, oh. M pa nan bagay moun ankò. M pa nan dosye moun ankò.